Hello guys, j'espère que vous allez bien. On se retrouve pour de bonnes choses, pour de nouvelles choses comme toujours. Banm ma baw top 10 leçon de morale ki gen nan feyton an. Sa pa vle di ke se sèlman 10 ki gen non, se sèlman 10 ke mwen chwazi ekri sou yo epi mwen di banm vin pataje l avèk nou sou chèn mwen an. So, ou menm k ap gade, m ta pral di ou menm k ap gad feyton an. Ou menm k ap gad videyo sa la kounye a, mèsi ki toujou abòne sou chèn mwen an, merci beaucoup du fond du cœur. E ou menm k ap gade l ki poko abòne, jan mwen toujou di l, chèn mwen an mwen kon moun ki espesyal, ki se ou menm. So, pa bliye pandan w ap gad videyo a, kite yon kòmantè pou mwen di moun espesyal ki te manke sou chèn mwen an, ki te manke nan fanmiy lan, li antre nan kay lan. Top 10 leson moral ki genyen nan feyton Banm Ma Baw. Premye pwen, premye pwen an, respekte moun, respekte tout moun. M pa di si yon moun ap gade av, m pa di si yon moun ap pale avè w pou w ret la tèt bese, pou fè moun nan panse e pè pa w non, non. E pa sa m di w. Men m di w, respekte tout moun. Ou pa bezwen konn ran sosyal moun nan, non moun nan, nan ki fanmi l sòti, nan ki vil li sòti, ki kote l sòti, tout moun merite respè. Pwen final. Se konsa. Dezyèm pwen, pa gade moun sou aparans. Paske moun ki bò kote w la, ou pa konn kiyès li ye. E li menm tou ki bò kote w la, li pa konn kiyès ou ye. Dakò? Donk, rezon pou lakèl ou pa sipoze gade moun sou aparans ditou. Twazyèm pwen, pa fè moun konfyans. Yes, paske, ban m di w, a nenpòt ki moman, ki jou, ki dat, on moun ke w pa ta panse kapab trèt ou. A toujou mete nan lespri w, sèt ke si w gen yon zanmi, ou sipoze kòmsi konn zanmi an, tou sa. Ok, ou sipoze ka kòmsi m ta di w, kisa zanmi an ka fè, kisa zanmi an pa ka fè. Èske w ka defann zanmi sa, osinon èske w pa ka defann li. Men, pa fè moun konfyans. Conseil d'ami. Dakò sista? Dakò frero? Dakò mon ennemi? Tu sais que je t'aime. Ah, katriyèm pwen, vrè lanmou baze sou konfyans. Senkyèm pwen, se pa tout moun ki sipoze pale nan afè w. Èske w panse ke w fèt rankontre avèk yon moun la, ou pral pran l mennen l lakay ou, ou pral mennen l nan chanm ou, ou pral mennen l kot soulye w ye, ou pral mennen l nan frijidè, nan kwizin? Non. Car chaque chose a sa vraie place, chak choz gen limit yo. Pa vre? Donk se sa. Sizyèm pwen, yon bon zanmi kapab plis ke yon frè. E pa manti vre non. Ann pran pa egzanp nan feyton an, m pa pral nan kesyon deyò, m ap rete nan tèm feyton an. Ann pran pa egzanp Konpè Bòzò avèk MK. W ap swiv pou wè ke chak fwa ke MK li gon yon pwoblèm, li bezwen yon moun ki pou depane li, w ap wè Konpè Bòzò li pa gen sèt, men w ap wè li mèt se mande li pral mande pou l depane zanmi l. Dakò? Donk, yon bon zanmi konn plis kon frè. E pa manti. Setyèm pwen, mennaj ou dwe bon zanmi w. Uityèm pwen, toujou gen larekonesans. Mwen, m ap pale an tèm de koz pa m mwen menm. Ou wè lè w gen larekonesans, kote ke ou pa t menm panse ke ou t ap wè avèk zye w. Kote ke ou pa t menm panse ke ou te kapab la nan pozisyon sa. Ou wè lè w gen larekonesans, li ouvri yon pakèt bann pòt pou ou. Yon pakèt bann pòt ke ou pa t ap menm espere nan lavi w, yon pakèt bann pòt ke ou pa t menm imajine. So toujou plante larekonesans. Li te mèt te le peu, le pti ziny ke yon moun ba ou, kenbe sa a kè. Ou mèt ekri l. Ekri sa m di w la. Nevyèm pwen, move eksperyans ak pèsekisyon ede w grandi. Ou wè lè w fè move eksperyans, sa konsolide w moun ou ye an. M ta pral pran egzanp sou yon chantez, m p ap pran l ankò. Paske m ap pale an tèm de feyton an, ok. Men ou wè lè w fè yon pakèt bon move eksperyans, epi ou gen pèsekisyon ankò, sa rann ou fò, li fè w gen matirite. Donk, se sa. Dezyèm pwen, sa, se yon bagay ki, kòmsi, tout pwen m sot pale yo la enpòtan, wi, men pwen sa, li plis enpòtan toujou, li gen yon ti pousantaj anplis, ki se, kote w grandi, ou pa evolye la. Ou mèt ekri sa m di w la, eksperyans veki. M pa gentan vin avèk eksperyans sa pou ou. Pa bliye, si w se moun espesyal ki antre nan fanmi mwen an kounye a, fè m konn sa nan kòmantè, di moun espesyal la antre kounye a, kite yon kòmantè pou mwen. Dakò? E pa bliye, mwen plis aktif sou Instagram. Jwenn avè m sou Instagram mwen. Sou Instagram mwen, men l ap pase la. Ok, so nou mèt jwenn avè m, voye yon mesaj pou mwen, m pa gen pwoblèm. Mwen vrèman ouverte. Nou mèt voye mesaj pou mwen, pa gen pwoblèm. Donk se sa. Bizou, bizou. À la prochaine..